Donk, men jodi a la, Stanley, nou wè Michel lib, Michel Martelly ap mache kòm le van. Enben, al gade dènye tweet jounalis ameriken an, Michael Deibert fè, DEIBERT. Al gade dènye tweet misye fè a kòm jounalis ameriken. Misye di pandan tout rans sa y ap fèt la, tout lidè entelektyèl ki patisipe nan touye prezidan yo, tout ap mache lib libè. An, ou panse ou ka bati yon peyi, ou panse ou ka retabli lasekirite, ou panse ke ou ka eli yon nouvo prezidan pou l dirije lib libè, si w pa arete asasen prezidan an? Men, menm Aristide te okouran yo pral touye prezidan an. Misye pa t nan touye prezidan an, m pa ka di misye te nan touye prezidan an. Men Aristide tèlman okouran, li pran pòz li gen kowonaviris, l ap al Kiba anvan krim nan. Misye pa nan touye prezidan an non, men misye te okouran yo pral touye prezidan an. E ò, donk nou sonje, e lè doktè Jean Bertrand Aristide pa t pòte l byen. Misye al kache Kiba, misye pa t gen kowonaviris tout bon, ou pa wè lè l tounen yo di w se yon lòt bagay li te genyen. Misye te byen konnen l pa t gen kowonaviris. Tout sa w te wè ayewopò avèk anbilans, oksijèn, se teyat li ye, kache misye al kache Kiba. E misye te panse nèg yo t ap tou pase pre l tou. Se pa yon peyi fasil non men, fò w leve bonè. E si w pa gen kouraj, ou pa gen konviksyon, si w se yon abolotcho, ou pa ka goumen pou pèp la non men. Si w se yon abolotcho, ou pa ka goumen pou pèp la men. E jwenn moun ki gen konviksyon nan peyi a pou goumen pou lajistis e lademokrasi, yo pa anpil. Mwen menm m gen 25, 30 an la a, m ap goumen pou demokrasi men. Anpil sakrifis pou fè, pou goumen pou demokrasi e pou lajistis. Fò w gen kouraj, fò w gen konviksyon men, fò w pa kwè nan kòb. Jodi a la Stanley Lucas, ki fòmil ou kapab pwopoze Leta e pou rezoud kesyon ensekirite sa a? Pwopoze kiyès? Leta. De ki leta w ap pale? Leta Ariel la nan gang men nou pa ka pwopoze l anyen. Depi w di yon Ariel men kijan w pral kraze gang li yo, l ap gentan enfòme gang yo. Misye nan gang yo monchè. Ou pa tande entèvyou Vitelhomme nan k ap eksplike w kòman se Ariel, se André Michel, se Nenel Cassy, se yo menm ansanm ki monte 400 Mawozo. Yo te konn reyini nan El Rancho, yo te konn reyini nan Caribbean Center e kay depite a nan Dèlma 75 lan. Yo mande misye, e anvan oubyen aprè yo touye prezidan an? Misye di anvan e aprè. Donk kisa w pral regle a leta ki la a? Tout nèg ki la yo nan gang. E pou sa m di w, si nou bezwen rezoud pwoblèm sekirite a e pwoblèm gang nan, se menm wout Salvadò a pou n fè. Fò n mete yon premye minis a yon kabinè ministeryèl ki pa gen okenn lyen a gang yo menn. Toutotan ke w gen yon premye minis a kabinè ki gen lyen a gang yo, ki kote w pral pase pou kraze yo? Ou wè Vitelhomme Innocent ap pale, li di w konsa ke lan negosyasyon a nèg yo, men yo poko ka finalize. Wi, paske Vitelhomme fè konnen ke André Michel, André Michel konn vin kote l, Nenel Cassy konn vin kote l, Ariel Henry, etsetera, etsetera. Donk, e pou sa pèp la entelijan. Pèp la konnen ke e kay ki koule e ka twonpe solèy, men l pa ka twonpe lapli. Pèp la wè klè. Men, Stanley, nou wè ke w ap denonse tout moun sa yo, e Michel Martelly, non, talè, Stanley, Stanley, gade frè m, m pa nan denonse, eskize m wi, eskize m wi, m pa nan denonse, n ap fè edikasyon politik pèp la an fonksyon deleman disponib, verifye, verifyab. Moun ki denonse nan, se yon seri de lòt nèg ki nan denonse, mwen menm se nan edikasyon politik pèp la. Sa m ap fè la a, li rele edikasyon politik. Pou pèp la konprann byen sa k ap pase a, pou li menm li konn ki zouti pou l sòti, pou l al korije kaye asasen yo pwòp. Stanley, m konnen gen anpil moun k ap tann kesyon sa a. E Stanley Lucas pa janm chita menm avèk yon chèf de gang? Swa pou prezidan Jovenel Moïse oubyen pou yon pwòch li? Depi w wè figi m menn, yon gang pap janm pran chans vin pale avèk mwen, paske m ap pete fyèl ou kòm gang menn. M pa janm nan griyen dan a lidè politik e kèlkeswa moun, oligak, lidè politik, minis, elatriye, oubyen gang yo yo menm. Apa, apa, apa te gen minis ki te rele m ap vin fè m dèzòf nan radyo, mwen menm m ta pral chita avèk yon minis ki nan gang menn. M te reponn yo kolan, m pa ka di mo a nan radyo a. Mwen menm. Non, men mwen menm se yon sèl jan pou m pran kontak a yon gang se fyèl ou pou m pete. Stanley, sa w di a. Kòman w vle yon seri de gang menn. Stanley, sa w di a gen dwa, sa w di a gen dwa fò w pa ka al Ayiti wi. Ban m di w yon bagay frè m, te gon lè nèg yo te rele m, yo di m èske m ka vin bay yon kout men. M di nèg yo pa gen pwoblèm. Men kondisyon mwen. Fò nou ban mwen ministè de lenteryè, padon, ministè de la jistis e ministè de la defans an menm tan. Epi lè m pral opere, pa gen moun k ap vin entèfere pou pèsonn. Koulye a, lè oligak yo vin aprann ke nan Palè Nasyonal, y ap fè konsiderasyon serye pou yo ban mwen 2 ministè sa yo, lajistis e ladefans an menm tan, gen moun ki rele m, yo di e premye fwa yo wè oligak Petyonvil tranble. Yo di e premye fwa nan vi yo, yo wè oligak Petyonvil tranble. Edouard Baussan, Unibank, avèk Kalbwa, Unibank, monte nan palè. Trè byen. M pa konn kiyès, men gon nèg ki pran 3 milyon dola ameriken non ranbousab nan men yo pou m pa t vini. Kisa? Men m t ap netwaye peyi a wi menn. M pa nan griyen dan non mwen menm. Wè m se yon nèg, se yon demokrat ke m ye. M respekte dwa konstitisyonèl tout moun. Men depi w se yon moun k ap vyole lalwa, w ap fè pèp peyi m soufri, m ap kase w menn. E m konn tout zouti legal, demokratik e konstitisyonèl pou m kase w. Stanley. Kesyon de ou pa ka kraze gang yo la a, se detay wi menn. Stanley. Si w kon leta tout bon a moun ki responsab tout bon, 4 mwa wi, ou netwaye peyi a wi menn. Ou kwè l ap fasil? Pa gen travay serye ki difisil nan lavi menn. Menm lè w ap plante jaden menn, e pa sekle ou oblije sekle. Lè w fin sekle pou w plante, lè w fin plante, bay yo fò w wouze, pandan w ap wouze a fò w sekle ankò.